So, yon gran salitasyon a chak grenn nan nou k ap swiv nou sou chanèl lotri sa. Jodi a la nou vin montre w kòd sekrè bòlèt la pou kapab genyen. Se 468. 468 kòd sekrè loto. So, gen lòt kòd la, nou pral montre w kòman pou itilize yo nan pwochen videyo. Ok? La n ap wè yo te bay nan New York midi. New York midi. Nan New York midi yo te bay 687, w ap plis li pa 468, li ba w 045. Yo te ba w 145 nan aswè. Nan 31 oktòb. Lè w fin plis, si pa gen jere tyen, 7 plis 8, 15. Ou pa met jere tyen, 8 plis 6, 14. Ou pa met jere tyen, 6 plis 4, 10. W ap pran sa k dèyè. Tankou sa la, 10. W ap inyore sa. W ap pran sa k dèyè. Ok. Premye novanm ankò, yo bay 923 nan midi. Pou jwenn premye lo nan aswè a, sa w fè? Ou fè 923 plis 468. Yo ba w 81. Yo te bay 85. Sè ke w t ap pèdi. Apre sa, se aza l ye. Ou ka toujou pa gen. Nan 2 novanm ankò, yo bay 902 0, ou plis li pa 468. Li ba w 368, yo te bay 0 68 nan aswè. So, kòd sekrè sa, itilize li nan tout mwa. W ap kapab ganye. Demen lendi a, oubyen nenpòt jou ye nan semèn nan, bat pou fè l chak aprè yon jou. W ap sèlman jwe l jan w wè l ye. Yon sèl boul l ap ba ou. Ok, tchaw tchaw, se sa nou te pote pou ou. Swiv nou, abòne, envite zanmi w vin abòne. Kòd sekrè a se 468. Pa gen jere tyen.